Welcome to the Amlet Isma podcast, an analysis of the current events from a Christian worldview. Trè enpòtan pou sonje, paske anpil fwa moun yo ap ba w agiman sa, se sou sa yo kanpe menm pou yo di w, Oh well, m s on espri ouvè. Ok? Espri ouvè, sa vle di open minded. Ou pa ka gen close mind, kòmsi w panse se sèl Kris, se sèl Jezikri, se sèl krisyanism, se sèl Labib. Monchè, ou close minded. Ou pa gen espri ouvè. Se sa w konn tande kòm agiman y ap di w, ou pa gen lespri ouvè. Mon frè, ma sè, tande byen. Lespri ouvè la, li ouvè paske l ap chèche yon bagay. L ap chèche verite. Men a la minit ou jwenn verite a, lespri an pa dwe ouvè ankò. Si l ouvè, ou gon pwoblèm. Paske verite a ke w genyen an, li pral kòwonpi nan men w. Ann di ou malad, right? W ap chèche medikaman. Well, ou gen lespri ouvè. Ti Jan vin, Jan vin pale w de medikaman, w ap tande sa l ap di yo. Joseph vin pale avè w de medikaman, w ap tande James vin di w men tèl medikaman, men tèl kay doktè pou w ale. W ap tande sa l ap di w. Jiskaske, vreman, ou al kay yon doktè, ou jwenn medikaman egzak ki pou geri malad la. Men mentnan, a la minit ke w fin geri, ou jwenn medikaman ki ka geri w la, ou pa ka deside ou di lespri w toujou ouvè, w ap chache medikaman pou sove lavi w. Si w fè sa, se tèt ou ankò w ap mete nan pwoblèm, w ap malad pi mal, jiskaske ou reyalize ke se pa lespri w ki te ouvè vreman, se egare w te egare, nan sans paske ou gentan geri, ou jwenn verite a. Donk, an rezime, espri ouvè la, pa kite moun ap enpresyone w avèk bagay sa, pou yo di w open minded, ou pa open minded, ou close minded. Non. M vle w retni pati sa. A la minit ke ou jwenn verite w t ap chèche an, se nòmal. Ou pa bezwen ap pwone lespri ouvè, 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 ki se yon waste of time, paske ou gentan jwenn gerizon ke w te bezwen an. Jan n te pran egzanp, kay doktè a, pa egzanp. Mentnan, jan m te di w deja, Kris pa bay de posibilite sa. Ou pa pral jwenn nan Labib la, pa egzanp, pou jwenn gen posibilite, pandan ke w ap swiv Labib la, epi l di w ou mèt al swiv la Veldas, ki se liv Endou yo, oubyen ou mèt al swiv Koran, ki se liv Islam yo. Pa gen posibilite sa avèk le christianisme, pa egzanp. Welcome to the Amlet Isma podcast, an analysis of the current events from a Christian worldview. Trè enpòtan pou sonje, paske anpil fwa moun yo ap ba w agiman sa, se sou sa yo kanpe menm pou yo di w, Oh well, m s on espri ouvè. Ok? Espri ouvè, sa vle di open minded. Ou pa ka gen close mind, kòmsi w panse se sèl Kris, se sèl Jezikri, se sèl krisyanism, se sèl Labib. Monchè, ou close minded. Ou pa gen espri ouvè. Se sa w konn tande kòm agiman y ap di w, ou pa gen lespri ouvè. Mon frè, ma sè, tande byen. Lespri ouvè la, li ouvè paske l ap chèche yon bagay. L ap chèche verite. Men a la minit ou jwenn verite a, lespri an pa dwe ouvè ankò. Si l ouvè, ou gon pwoblèm. Paske verite a ke w genyen an, li pral kòwonpi nan men w. Ann di ou malad, right? W ap chèche medikaman. Well, ou gen lespri ouvè. Ti Jan vin, Jan vin pale w de medikaman, w ap tande sa l ap di yo. Joseph vin pale avè w de medikaman, w ap tande James vin di w men tèl medikaman, men tèl kay doktè pou w ale. W ap tande sa l ap di w. Jiskaske, vreman, w al kay yon doktè, ou jwenn medikaman egzak ki pou geri malad la. Men mentnan, a la minit ke w fin geri, ou jwenn medikaman ki ka geri w la, ou pa ka deside ou di lespri w toujou ouvè, w ap chache medikaman pou sove lavi w. Si w fè sa, se tèt ou ankò w ap mete nan pwoblèm, w ap malad pi mal, jiskaske ou reyalize ke se pa lespri w ki te ouvè vreman, se egare w te egare, nan sans paske ou gentan geri, ou jwenn verite a. Donk, an rezime, espri ouvè la, pa kite moun ap enpresyone w avèk bagay sa, pou yo di w open minded, ou pa open minded, ou close minded. Non. M vle w retni pati sa. A la minit ke ou jwenn verite w t ap chèche an, se nòmal. Ou pa bezwen ap pwone lespri ouvè, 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 ki se yon waste of time, paske ou gentan jwenn gerizon ke w te bezwen an. Jan n te pran egzanp, kay doktè a, pa egzanp. Welcome to the Amlet Isma podcast, an analysis of the current events from a Christian worldview.